N ap pwofite remèsye chak grenn moun ki pral prete nou pasyans ak tan yo ki pral gade ti videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye se toujou zanmi pa w la, James Pablo Stama. Nan videyo sa nou vin remèsye egzakteman tout moun ki toujou la pou nou e tou nou vin pale poukisa nou pa jwenn chans poste videyo chak jou kòm dabitid nou te kòmanse fè oparavan e nou te toujou poste yon videyo omwen pa jou, pafwa nou konn poste 2 videyo e gen anpil moun ki plenyen, gen anpil moun ki renmen lè nou poste videyo men tou gen anpil moun tou ki pa ban nou ankourajman. Men, avan nou ale pi lwen, fò n di Granmèt la mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou ansanm nan ti videyo sa a pou n pataje enfòmasyon sa yo ansanm. Poukisa nou pa poste videyo souvan? Majorite moun ki sou chanèl la enterese de vwayaj. Kèlkesanswa nou t ap vin pale yon bagay ki gen reyalite oubyen nou pa ta jwenn yon bagay ki reyalite nou ta vin pale de vwayaj, se yon plèzi pou nou pale vwayaj. Depi se vwayaj, nou ban mwen ankourajman pou m toujou chèche enfòmasyon sa yo pou nou. Men gen anpil enfòmasyon mwen ba nou kòman pou nou fonksyone, kòman nou kapab rive fè de bagay ekstraòdinè nan yon lòt peyi. Motivasyon, konsèy nou neglije yo. Ou menm ki sou chanèl sa, mwen konnen tan an pa fasil pou ou, sitou pou ou menm k ap viv an Ayiti. Ou menm k ap viv an Ayiti, minit pa fasil, megabay yo pa fasil. Pafwa, menm chaj telefòn nan pa fasil. Men, m ap di w sa an verite, gen anpil videyo ou rate sou chanèl la. Si tout fwa, ou te gade yo, yo t ap itil ou. Kote ou prale a, ou te kapab fè eksplwa. Vin pale avè nou kilè k ap gen vòl Ayiti Brezil. Sa yo se yo ki enpòtan pou nou. Malerezman, e si m te nou menm mwen t ap chanje konpòtman sa. Lè yo pale yon enfòmasyon ki kapab ede nou pou lavi li ankò pi bon ke lè yo vin di nou men ki kote ki ouvri pou nou ale. Ale nan yon peyi chak jou pandansetan nou pa konnen kisa nou pral fè, kisa peyi sa pral ofri nou, se pa li ki enpòtan. Paske ou ka bouke kite Ayiti, w ap egrèt wè lè w rive ou jwenn yon pakèt timoun ou te kite ki fè pwogrè pase w. Pou m montre nou se pa sèlman nan lavi vwayaje ou kapab fè siksè. Chak moun gen yon bagay lakay li ke l ka fè. E chak moun sipoze jwenn yon moun ki pou oryante l. Chak moun sipoze aprann de jou an jou. Paske jounen jodi a, lemond redwi nan yon sèl pla men pa rapò avèk entènèt. Ou menm ki pral tande videyo sa oubyen k ap tande videyo sa, ou jwenn anpil bagay sou rezo sosyo ke mwen menm oubyen anpil lòt moun pa t konn jwenn. Men souvan, nou neglije sa ki bon yo. Sa ki p ap mennen nou okenn kote yo, se yo nou plis anvi tande, se yo nou plis anvi gade. Si nou pale, men kisa pou m fè lè m rive tèl kote pou m avanse? Videyo sa a nou neglije l, nou kòmanse gade l epi nou bay vag. Lè m rive nan yon peyi, kisa m dwe fè pou m avanse? Sa yo pa enpòtan pou nou. Men, imedyatman yo di nou, vòl Giyàn, vòl Sirinam, men kilè l ap fèt? Nou tout plonje. Men, pandansetan nou ap rive Giyàn, kisa nou pral fè? Pandan n ap rive Sirinam, kisa nou pral fè? Ak ki konviksyon, ak ki objektif, ki misyon nou? Alò, mwen byen kontan ke nou toujou sipòte chanèl la. Gen anpil moun tou ki gade sanse tout videyo nou pataje. Mwen konnen tan an pa osi fasil pou ou, chak grenn videyo ou pral gade l kòmsadwa. Mwen konnen sa. Men, gen anpil videyo sou chanèl la, ou menm ki neglije l, li te ka itil ou. Ou menm ki neglije l, ou neglije yon bagay ki te ka montre w avèk sa ke ou gen nan tèt ou a, men ki kote ou te ka fè avè l. Paske majorite nasyon nou an, nou pa kwè nan motivasyon. Nou pa kwè nan konsèy, men nou kwè nan moun k ap di nou ale nan yon lòt peyi. Se ladan nou kwè. Nou pa kwè nan èd, kòman moun nan te kapab pale avè nou pou enfòme nou, nou te kapab sòti pwòp patwon tèt nou demen pa rapò avèk sa nou kapab fè. Nou plis renmen yo di nou, men kisa pou m fè pou m pati, men kilè k ap gen vòl tèl kote, men lè m rive tèl kote a mwen pa bezwen konnen kòman m pral viv, sèlman m konnen depi se peyi etranje m pral byen viv. Mezanmi, bagay yo pa konsa ditou. Se youn nan dekourajman ke nou genyen avèk mank de tan tou, nou vin pa poste videyo chak jou paske nou manke enterese de motivasyon, konsèy, epi lòt gwo rechèch ke nou fè nou pote pou ou sou chanèl la, epi nou neglije yo. Sa vin fè nou gen dekourajman, pafwa nou fatige, nou pa gen tan, nou pa poste videyo chak jou sou chanèl la. Men, nou konnen gen anpil moun tou ki soufri paske gen anpil moun ki renmen tande anpil motivasyon, anpil konsèy, byen petèt ki ka bon pou yo. Men ou menm tou ki tande yon enfòmasyon, nou konn pale de benefis tou nan peyi Brezil, paske nou menm n ap viv la, nou konnen kèk reyalite ki genyen anvè anpil imigran, ki dwa e devwa ou, nou pale de kòman ou kapab jwenn aksè pou jwenn de benefis lè w ap travay e kisa w dwe fè pou pa pèdi travay ou nan nenpòt kondisyon, pou pa jwenn sa ke ou merite yo. Nou pale anpil bagay ki kapab ede w. Men, ou menm ki tande l, ou pa ede nou pataje l. Ou manke ede nou fè travay la. Pran link videyo sa, lage l sou stati WhatsApp ou. Sa p ap koute w yon goud. E ou kapab jwenn plis moun ki gade l. Paske kontak pa w la, li pa kontak pa m. Byen petèt, nou kapab rive touche plis moun avèk bon jan enfòmasyon oubyen motivasyon sa yo. San ou menm, sa n ap fè a, li pa gen sans. Si nou pa pote kole pou nou sipòte m, m ap dekouraje. Ou menm ki toujou renmen sa ke n ap fè a, tanpri, pataje videyo yo. Mete yo sou stati WhatsApp ou. Si w poko abòne, pa neglijans, fè sa koulye a, paske se sèl fason ou kapab ede nou. Paske chak jou kominote nou an bezwen kite peyi Ayiti. Bezwen kite andwa li al nan lòt andwa. Men, anpil nan nou souvan pa janm santi n ap viv ere, pa rapò avèk fason nou te konprann bagay yo lontan. Ebyen jodi a, se diferan. Lè w rive nan yon peyi etranje koulye a, se yon pakèt bagay ou vin aprann. Lontan ou rive nan yon peyi etranje, se yon pakèt richès ou te vin eksplwate, ou voye lakay ou. Men koulye a se diferan. Anpil nan nou bezwen enfòmasyon sa yo. Anpil nan nou bezwen motivasyon sa yo. E gen anpil nan nou tou ki ka transmèt yon enfòmasyon nan yon kòmantè. Yon motivasyon tou nan yon kòmantè ki kapab ede yon lòt moun. Paske gen moun ki pa tèlman fokis gade videyo a, men yo plis fokis pou yo li kòmantè yo, pou yo wè kisa y ap jwenn anndan kòmantè sa yo. Se poutèt sa nou toujou prè pou nou sakrifye nou, fè rechèch, pote konsèy, pote motivasyon. Ou menm k ap vwayaje, ou menm ki anvi vwayaje, k ap tann yon moun ede w, pafwa tout kle pa w la kapab nan men w. Paske lontan ou gen kòb ou vwayaje de jodi a demen. Jodi a se yon pwosesis tout bagay sa yo ye. Si tout fwa ou pa gen yon ajans ou konfye, ou prèske pa yon moun k ap ka vwayaje, paske si ou pa gen viza nan men w, peyi ki nan Amerik di Sid yo, pou w jwenn yon viza pou vwayaje nan yo, oubyen pou jwenn yon fason, se yon pwosesis. Lè sa, si ou pa konfye yon moun, ou p ap ka vwayaje. Nou renmen lè w like, nou renmen lè w abòne, e nou renmen lè w pataje, lè w kite yon kòmantè. Tanpri, kontinye ede nou pou nou pa bouke, pou nou pa santi nou dekouraje avèk rechèch n ap fè lanwit kòm lajounen pou nou kapab pote pou ou. E nou menm tou nou santi n kontan paske nou aprann anpil bagay de ou. Paske gen anpil bagay nou kapab di nan videyo a epi jan nou di l la byen petèt se pa konsa. Epi ou kapab jwenn yon fanmi ki kòmante, ki di Love Info si m te ou m t ap di l konsa pito. Nou renmen l. Paske pa gen moun ki fin konnen. Tout moun bezwen yon lòt. N ap mande w tanpri, toujou kontinye sipòte nou. Se sèl fason pou nou kenbe travay la, pou nou pa dekouraje. Nou gen anpil anpil enfòmasyon pou nou pote pou ou. Nou gen anpil anpil gwo rechèch nou vle fè pou nou pote sou chanèl sa. Nou pa sèlman panse avèk videyo vwayaj yo. Sèlman gade videyo vwayaj yo p ap sifi pou ou. Gade videyo enfòmasyon yo. Videyo motivasyon yo, konsèy yo, sa yo ap trè enpòtan pou ou paske ou pa konn ki kote ou pral tonbe. E ou menm tou ki gen yon enfòmasyon anplis nan chak videyo nou lage, lage l nan yon kòmantè li kapab itil yon pwoch ou. N ap kite w la, nou p ap kenbe w twò long. Non pa m se James Pablo, ou te sou chanèl pa w la. Ansanm ansanm, n ap toujou ale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.